Alo? Wi, madanm, ou di m ou pa konprann preskripsyon an? Wi, m voye preskripsyon ba ou. Se pa dòmi ou di m ou pa ka dòmi leswa, ou santi w annuiye leswa? Ok. Ok. Sa se pwoblèm senp. M rankontre anpil ka konsa. Si se te lontan, m t ap di w fè ti te kowosòl leswa pou dòmi. Kounye a lamedsin envante yon lòt teknoloji. Ok, m preskri w 3 fèy. Ou gen telefòn? Li gen entènèt? Ah ben ok, se good. Ou bon nèt. Ok, premye fèy la se Instagram. W ap pran l e li menm 3 fwa pa jou. W ap pran l 3 fwa pa jou. Lòt 2 fèy yo se Facebook avèk WhatsApp. W ap melanje ansanm. W ap fè tizàn avèk yo. Ya. Tout pandan jounen an, pandan sware a, ou mèt pran l. Pran yo. Fèy sa yo, 2 fèy sa yo, ou mèt melanje ansanm. W ap fè yon tizàn. W ap fè yon tizàn avè l, w ap mete l egzakteman. W ap fè yon tizàn epi w ap pran l pandan tout jounen an. Si ou leve nan nwit, ou santi kòmsi ou santi w annuiye, ou pa gen dòmi, ou pran 2 fèy sa yo. Ou pran tizàn nan. Ya. Si l pa gen efè segondè, yon sèl efè segondè l genyen, ou ka rete w ap ri pou kont ou, moun ka panse e fou ou fou. Men li pa gen lòt efè segondè. Wi, lòt efè segondè l ka genyen, se ke ou pa sou mari w menm. Ou pa sou madanm ou tou si e gason ye. Ou pa sou moun ou avè l nan kay la menm, ou pa sou jwa timoun, ou pa sou pale a timoun, ou pa sou Bondye, ou pa sou anyen. E sèl sa l gen kòm efè segondè. W ap pran tou 3 fèy sa yo. Instagram nan, 3 fwa pa jou, ou menm ou pa pran l anpil. Facebook la avèk WhatsApp la, w ap fè tizàn avè l. Fè tizàn. Pandan jounen, pandan nannuit. Depi w santi w sèl, ou bezwen pase kalkil, ou santi w tris, ou pran sa yo. Pa gen pwoblèm, non? W a voye lòt pasyan ban mwen. Babay.